Bonjour, bonswa. Sa depan nan lè w pral gade videyo an. Jodi an m tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo sa m pote jodi an, se plizyè fanatik mwen k ap mande m pou m pote videyo sa pou yo. Mwen oblije fè videyo sa paske fòk mwen satisfè fanatik mwen yo. Mwen di yon gran mèsi a chak moun ki abòne ansanm avèk chanèl lan, ki toujou kite yon kòmantè pou mwen, e menm lè kòmantè a lan bon li pa bon, mwen satisfè avèl paske w ap toujou jwenn sa. Se pa tout moun k ap renmen e sa ke w ap fè an. Ok, nan lavi an genyen l. E m di mèsi tou paske m santi m kontan, m santi m fyè. A chak videyo ke m fè, m toujou jwenn moun toujou ap felisite m, yo di m konsa. Ok, tankou videyo ke mwen te fè kote pou moun kapab pase e pat, kòlgat ansanm avèk e siwo myèl lan, gen moun ki di m yo fè l, li vrèman efikas, ok. Mwen pote menm pou ilsè lestoma, tout sa ke m fè, moun yo toujou felisite m, yo toujou di m yo eseye l, li vrèman bon. Sa ban m plis ankourajman pou m pote e de resèt pou nou toujou, mes amours. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Paske m toujou di sa, mwen pa pral ba nou yon bagay mwen konnen ki pa bon. Tout sa ke mwen fè yo, m jis gen yon zanmi m, ok, ki doktè, ki toujou e voye imaj sa yo ban mwen. Paske se pa nou tout k ap wè l, ok. Mwen menm lè m jwenn yo, mwen travay li, ok, li voye imaj lan pou mwen, mwen menm mwen fè videyo ansanm avèk li pou m kapab pataje l, pou m kapab ede yon lòt ki gon pwoblèm, ok, pou m kapab ede yon lòt, ok, paske e ka gon moun ki gon maladi, men li pa ka jwenn yon medikaman pou li trete, ok. Li pa ka jwenn yon videyo oubyen yon imaj pou li te kapab wè resèt sa ke yo di pou yo fè an pou l fè l, men ou konnen, akoz sa ke m ap fè an la, m konnen ou menm k ap gade videyo an, m konnen ou pral pataje l pou l kapab rive pi lwen toujou. Ok mes amours, mwen renmen nou anpil. Mèsi a ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl lan, ki toujou la pou sipòte nou, e ou menm ki sa w ap tann ki fè w poko abòne ansanm avèk chanèl lan. Abòne ou p ap pèdi, ok. Vini, m ap tann ou. Ok mes amours, jodi an, e resèt ke m pote an pou moun, paske m gen plizyè fanatik k ap di m konsa pou m fè videyo e pou m bay yo yon medikaman pou vizaj k ap ki gen grès. Ok, jodi an se pou nou ke m fè l, fanatik mwen, fanatik ki t ap mande m pou m fè videyo lè vizaj yo gen grès pou yo kapab jwenn yon solisyon avè l. Men jodi an m pote yon solisyon pou ou mes amours, ou p ap regrèt, w ap bèl timoun menm jan avè m. Vizaj mwen vrèman bèl, m toujou di nou sa. Paske mwen m se avèk bagay natirèl ke m sèvi, vizaj mwen toujou nòmal. M pa nan pase anyen, fè kò m sesi, sela, se laba, nou konprann timoun. Ok, men mwen toujou sèvi avèk pwodui natirèl. Ok mes amours, jodi an m pral montre nou sa ke m pral fè an, sa ke mwen pral itilize an, li pa yon anpil bagay. 2 sèlman. Ok mes amours, mwen pral montre nou engredyan mwen pral itilize yo, ok, pou nou kapab fè yo tou, e m konnen n ap jwenn li. Ok mes amours, jodi an sa m pote pou nou, 2 resèt sa yo, se kafe, siwo myèl. W ap di, men non, kafe se bwè yo bwè l, kòman fè kafe pase nan vizaj? Men non, ok. Ou ka konnen kafe sèlman pou moun bwè, men li gen anpil bagay ke li fè, ok. Ni siwo myèl. Siwo myèl bon pou vwa, li bon pou ren, li bon pou anpil bagay, li bon pou vizaj, li eklèsi vizaj ou, vrèman bon. Ok mes amours, mwen pral montre nou engredyan yo m pral itilize pou m kapab fè videyo a. Ok mes amours, sa se yon siwo myèl, sa son rès, paske se avè l mwen te fè premye videyo an. Sa se siwo myèl. Sa se kafe. Mwen gentan ouvri l. Sa se kafe. Mwen pa di si ou gen lòt kafe ou pa fè l, ou pa ka fè l non. Ou kapab toujou fè l. Se kafe ke l ye. Ok mes amours. Pa m nan se kafe etranje. Ou menm ki Ayiti k ap gade videyo sa, kèlkeswa kafe ke ou genyen an, itilize l. Ok, li vrèman bon. Ok, nou pral swiv ansanm avè m. Sa son veso, son resipyan m pral mete siwo myèl la, m pral mete kafe a, mwen pral bat li ansanm pou m kapab fè sa ke m ap fè a. Men avan tou, sa ke m pral fè an la, avan ou fè l, fò w lave vizaj ou avan. Mwen m gentan lave vizaj mwen pou m fè sa ke m ap fè a. Ok guys, nou pral swiv ansanm avè m. M ap fè nou wè sa ke m pral fè a. Ok guys, sa se resipyan, m pral mete siwo myèl ladan. Paske mwen pa bezwen anpil, mwen pa mete anpil. Ok, sa se kafe a. M ap itilize kafe. twòp kafe tonbe mes amours. Ok guys, nou pral swiv ansanm avè m. Brase l. Akoz mwen te mete, ay. Akoz mwen te mete twòp kafe, m oblije ogmante siwo myèl toujou, mes amours, pou l kapab bon jan m vle l la. Ok guys, swiv ansanm avè m. Fouchèt mwen kase. Men ni guys. Nou pral swiv avè m. Kounya la m pral pran, m pral pase nan vizaj mwen. Jan ke m te di nou an, vizaj mwen, mwen gentan lave l avan. Ou menm ki gen grès, fè l. Ok fanatik nou wè. Mwen lave vizaj mwen avan. Mwen vini mwen pran siwo myèl lan mete kafe ladan. Ok. Kapab retire grès ki nan vizaj ou. Ok guys, nou wè vizaj an. Nou wè kòman l ye. Fin pase kafe avèk siwo myèl lan. Ok. Wi mes amours nou kapab swiv. Mwen sot lave vizaj mwen. Mwen fin pase l, mwen sot savonnen vizaj mwen. M sot savonnen vizaj mwen, m sot lave l. Lè w fin pase l, avan ou pase l, ou dwe lave vizaj ou. Ok? Lè ou fin pase l, ou dwe lave vizaj ou. Ok mes amours? Ok guys, nou kapab wè. Nou wè vizaj mwen vrèman bèl. Mwen pap bay manti, nou wè li vrèman bèl. Ok mes amours, ou menm ki pral gade videyo sa, pa bliye pataje l pou kapab ede yon lòt ki vizaj li gen grès pou l kapab retire l. Ok mes amours, mwen konnen videyo sa, n ap renmen l anpil anpil anpil. E m santi m kontan dèske mwen satisfè fanatik mwen yo ki t ap mande m videyo a. Se te fanmi w, zanmi w, Julie and Meone 2022 ki te pote videyo sa pou ou. Pa bliye jan ke m toujou di nou an, abone ansanm avèk chanèl la, pataje l, epi ban m yon like. Ok mes amours, tank ou pataje l, plis moun ki pat konnen, ki pat konnen sa pou l te fè avèk vizaj li, ap jwenn videyo sa, l ap fè resèt lan. E si l ta gon zanmi l tou ki gen pwoblèm sa, l ap pataje l. Ok mes amours, mwen renmen nou anpil. Pataje videyo jan ke mwen di nou an, kite yon ti kòmantè pou mwen pou nou di m sa ke nou bezwen pou m fè pou nou toujou. E m gen lòt videyo pou m pote pou nou toujou. Mwen renmen nou anpil. Ciao! Mwah!